Karola piti, dat nou pa sòti madanm. Sandria, m te kòmanse fatige avèk bagay anndan kay sa. An palan de sa, li pa ko lè pou pran ti mennaj menm? Mennaj pitit, m pa wè pyès nèg sou katye a m renmen. S on sèl ti jenòm m wè, m renmen misye, men nèg sa pa janm gade m non. Se kiyès li ye menm? On ti patnè wi ki rele Mayson, li cheve l trese. M vrèman renmen misye. Men pwoblèm ki genyen, m pa vle al di misye sa pou l pran m pou vye moun. M pa konnen kisa w panse. Ebyen Ayisyen, sitou pou gason ayisyen kòman yo ye, ou ka fin di l sa epi l pran w pou yon moun ki pa bon. Enben e sa m pè a wi. Men antouka, si w gen kouraj ou vle di l sa, di l sa. Enben m ap panse sou sa wi, m ap di l sa. Yo Vayli, dat mesye mete nou chita la, e pa nèg yo pa janm vini menm. Nèg yo pa respekte moun non papa. Yo menn, bagay sa deranje m wi menn. E pa dat m ap tann nèg yo la menm 3 minit menn. Depi 34 minit aprè la, ale wi papa. Non, ak rezon monchè, dat n ap tann nèg yo la, nèg yo pa janm vini menn, nèg yo mete nou chita la menn. Non, li pa nòmal monchè, nèg ap fè m chita bagay fè pil tan menn. Pa pale de sa menn, paske jodi a samdi li ye baz, gon plezi nan sant lan la menn, m p ap rate l pou anyen nan mond lan baz. Wè plezi sa, wè ti kote sa menn, bèl moun sèlman menn. An palan de sa frè, ou konnen sexy a mande pou ou anpil frè. Ki sexy baz? Yo, pi klè menn, e li te kòmsi avèk yon alonj men nan fòm dread, bagay sa yo menn. Se pa Karola? Karola monchè, ah gade. Ou si ke se li menm k ap mande mwen an baz? Li plede mande pou ou frè. Jan ti fanm sa enteresan menn, ou si ke e pou mwen l ap mande a? M sezi patnè, tèlman l mande pou ou fò w chèche wè l. E sa k pase menm? Kisa manzè genyen menm? Bon, m pa konn sa l genyen menm, men l mande pou ou anpil menm. Youn nan bagay ke m konnen nan lavi frè m, depi w wè moun nan pa genyen pou l ba ou men kanmenm l ap di w yon bagay. Paske jan l ap mande pou ou a, li gen yon bagay kanmenm. E pa manti. Ebyen m ap fè yon jan m chache wè l menn. Enpòtan frè. M chache wè l menn. Degaje w granmoun. Ebyen ok ras. Ebyen n lage non menn. Yo, pa gen chwa non menn. Pa gen chwa non. Oh Jezi! Lanmou s on bagay ou pa ka konprann. Gad kòman m rete m ap fou pou ti nèg la. Pandansetan li pa menm wè m menm. Hey! Fò m deklare Mayson m renmen l wi, paske m pap ka kenbe lanmou sa pou mwen sèlman non. Yon sèl pwoblèm m genyen ki fè m pè pou m di l ke m renmen l wi, parapò avèk vye koutim ayisyen sa. Kounye a la m pa vle al di l ke m renmen l pou l pran m pou vye moun. Men de tout fason m ap tante chans mwen kanmenm. Oh men Mayson ap vini jodi a, m ap resi di l sa paske m pa ka kenbe ankò. Hey Mason, m pale w non. Bonswa. Bonswa Mason, mwen te byen bezwen w wi. An palan de sa, talè a la m te fèt avèk Valmy sou plas lan, li di ke w bezwen m. Sa k pase menm? Woy Mason, m gon bagay enpòtan pou m di w. Ou konn sa k pase? M vrèman renmen w wi. M pa byen tande sa w di an. Woy Mayson, mwen di w ke mwen renmen w, m ta renmen pase rès vi m avè w. Kounye a ou pa wont pou vin kanpe nan figi m ou repete m yon bagay konsa? An, kounye a la di yon moun ou renmen l, m oblije wont pou sa? Kòmsi e premye fwa w tande yon fanm ap di yon nèg ke l renmen l? E pa mond lan fini mesye. Kounye a la, fi pa tann gason vin koze avè yo ankò, se fi ki mache sou gason. Gad kò w, gade, gade eta w, gade. Vin kanpe bò yon lari tou dekole, vin koze a jèn gason. Se sa sèlman w ap fè sou katye w? Wouyy Mayson. An kounye a la, di yon moun ke w renmen l, gon pwoblèm nan sa? Pa gen okenn pwoblèm nan sa. Men pwoblèm nan, mwen menm, wè nan mond pa m nan, wè lè m renmen yon fi, m voye paran m. M voye paran m ale, epi paran m al prezante pou mwen. Se pa jèn fi ap vin kanpe bagay. Pa manyen m, ou gate san m pitit, ou gate san m. Ou konn sa k pase? M konn sa w genyen. M ap rezoud pwoblèm nan pou ou tande. Se yon vye lwa Jezabèl ou gen nan tèt ou. M ap batize w jodi a o non di Pè e di Fis e di Sentespri.